Bonjou, bonswa tout fanatik Aisha yo, kijan nou ye? Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou nou, men avan m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la, mèsi a ou menm ki toujou pataje, ki toujou like, e ki toujou kite yon bèl ti kòmantè. M ap di w mèsi. E ou menm ki poko abòne, mwen ta swete videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Deja, mèsi. Brèf, ann rantre nan videyo a. Videyo jodi a ki sa l ye? Se konsènan de chanèl nou, ok? Mwen pral montre nou kijan pou nou dezaktive kòmantè, kijan pou nou kreye playlist, e kijan pou nou kapab play yon playlist. Kijan pou nou kapab woule yon playlist, ok? Ann kòmanse nan pati dezaktivasyon an avan. Premyèman, kisa nou pral fè? Nou prale nan YouTube Studio, ok? Mwen te kite yon videyo pou m te kapab montre nou. Ok, m ap klike sou videyo a. Kisa n ap fè? Nou prale kote nan ti pati ki se kreyon an. Ok? Ti pati kòmsi ki tankou kreyon bò flèch lan. Bò kòmsi ti ba de pataj lan. Bagay ki gen de kwòk lan. Ok? Nou prale nan ti kreyon an. N ap klike sou li. Lè nou fin klike sou li, n ap desann. N ap wè kote ki make agregar a la listas de reproducción. Yon kote ki gen yon siy plis. Si toutfwa telefòn ou an sou fransè. Ok? W ap peze sou li. Lè w fin peze sou li, kounye a li ba w tout lis yo. Kounye a la menm menm, w ap mete li nan lis sa w vle a. Mwen menm, kòm se nan Ansanm Nou Fò m ap mete l, mwen klike sou Ansanm Nou Fò. Epi, mwen retounen. Kounye a la, mwen gentan fini, mwen gentan mete l nan playlist. Kounye a, mwen pral dezaktive kòmantè yo. Kounye a, w ap monte anlè. Yon kote ki make configuración avanzada. Ok, configuration avancée, yon bagay konsa m kwè li an fransè, anfèt. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap desann. Ok? W ap wè yon kote ki make permitir comentarios. Ok? Epi w ap dezaktive l. Ok, ou wè li? Yon kote ki gen 3, ou dezaktive premye a. Epi, w ale anlè a, ou make guardar, ki se anrejistre. Si ou pa ale nan anrejistre a, konnen ou pa t bezwen fè anyen paske anyen pa fèt. Ok? W ale nan guardar, ou peze. Ok, lè ou fini, ou sòti nan ti flèch la. Ya, tout bagay vin ok. Videyo a gentan nan playlist, e answit, kòmantè la gentan dezaktive. Ok? Kounye a nou prale pou pati 2 an. M ap sòti nan YouTube Studio. Nou prale sou YouTube egzakteman. Ok? Nou prale sou YouTube dirèk, kounye a nou vin kreye playlist. Kijan pou kreye yon playlist? Ale nan bib, ou prale nan yon pati ou wè ki make biblioteca, ki se bibliyotèk. Ou klike sou li. Lè w fin klike sou li kounye a, w ap wè yon kote ki gen yon siy plis. Li vrèman gwo, depi w parèt w ap wè l. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, kounye a ou prale anlè a, pati ou wè ki ble an, ki make siguiente. Ou peze sou li. Ok? Lè w fin peze sou li, kounye a li ba w posibilite kounye a pou w ekri non playlist ou an. Mwen menm, ki non m ap mete? Bon, m mete Chacha. Ok, m mete Chacha dja. E jis pou m ka montre nou, paske m pa bezwen. M mete Chacha. Kounye a, w ale nan crear ki se kreye. Dja, men ni Chacha. Playlist mwen an gentan, li gentan fèt, li gentan kreye, men li poko gen videyo sou li. Kounye a m pral mete videyo sou Chacha. Kisa m pral fè? M ap tounen. Kounye a m ap klike dirèk sou foto pwofil mwen an. Ok, lè w fin klike sou foto pwofil ou an, ou prale sou tu canal, ki se kanal ou an. Ok, kounye a li ba w, ya, li voye w egzakteman sou kanal ou an. Si l te ban m opsyon pou m te peze anlè a, pou m te ale, pou m te jwenn videyo m yo, M t ap annik klike anlè a, pati videyo an, epi tout videyo an t ap vini sou liy. Kounye a, sa w t ap fè, youn anba lòt, kisa w t ap fè? Ou prale kounye a nan ti pwen an. Ou wè twa ti pwen ki arebò bò chak videyo yo? E pa sa k anlè a non. Sa ki bò chak videyo. Twa ti boul ki bò chak videyo. Ou peze sou youn. Ok, ou peze sou li, kounye a la li voye w nan lis repwodiksyon an. Ou wè li, ou wè tout opsyon li bay yo, men w ap pran dezyèm nan ki se lis repwodiksyon an. W ap klike sou li. Ok, kounye a la, ou prale nan lis repwodiksyon ou te kreye a, w ap wè pa w la ou te kreye a ki se Chacha, ou klike sou li. Ok? Ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, ou ale nan, ou pral peze listo. Ok? Ki se fini. Deja kounye a, playlist ou gentan kreye, ou gentan mete videyo sou li. Kounye a, si toutfwa ou pral li yon videyo pou yon moun, ou pral woule yon playlist pou yon moun, kisa w ap fè? Ou prale nan barre de recherche, ou pral chèche non moun nan. Mwen menm m pral chache Rosalinda, kòmsi m ta pral woule playlist pou li. Ok? Rosalinda Saintil. Ok? Non an moute, m peze sou li. Lè non an fin moute, ou peze sou li. Kounye a ou prale anlè a, ok? Ou prale anlè a, anlè kòmsi sou tèt minyati lan, w ap gade, w ap wè yon kote ki make listas de reproducción, ki se lis repwodiksyon, anfèt. W ap klike sou li, ok? Lè w fin klike sou li, kounye a, w ap wè tout lis repwodiksyon moun nan genyen. Ou pral klike sou sa ki sou non w lan. Ou konprann? Ki sa ki sou non w lan. Oubyen si pa t gen T sou non w, e pou moun nan jis pral woule, nenpòt playlist ou wè moun nan genyen, w annik klike sou li. Ok, w annik klike sou li. Kounye a w ap klike sou sa ki premye an. Lè w fin klike sou sa ki premye an, kounye a, depi premye an fini, l ap pran dezyèm, l ap pran twazyèm, l ap pran katriyèm, l ap pran senkyèm, l ap pran sizyèm, jis li fin woule tout sa li gen pou l woule pandan, tout sa ou menm ou t ap woule pandan moman an. Ou wè mwen menm? Ay valè ki woule. Ya, anfèt, e konsa. Ya, m panse mwen fini ansanm avèk nou. Mwen montre nou kijan pou nou dezaktive kòmantè, kijan pou nou kreye playlist, kijan pou nou mete videyo pa nou kòmsi nan playlist, e kijan pou nou woule playlist pou yon moun. Se la m ap mete fen avèk ti videyo a. Si nou te renmen videyo a, pa bliye, ban m yon like, ok, ban m yon like, kòmante epi pataje pou plis moun ka konnen menm jan ansanm avèk nou. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo. Mwah! Je vous aime.